responsablite a. 12 mas, nou pa janm jwenn yon responsab de sa k te pase a. Pa gen moun ki responsab. Yo te sèlman chwazi pran yon grenn moun, yo kloure l, apre sa, yo dekloure l. Yo dekloure l e yo kouwone l. Yo fin dekloure l, yo kouwone l. Donk jounen jodi a la a ankò, polisye sa yo tonbe, yo pa ka, pa janm gen moun ki responsab nan tèt lapolis la. Pa janm gen moun ki te bay lòd. Kòmsi polisye yo, se de pwòp chèf yo y ap travay. Donk se sa ki fè polisye yo fristre jounen jodi a. Yo di polisye yo an rebelyon. Kòman polisye yo an rebelyon li kite lakay li, li vin la nou jwenn polisye yo an inifòm. Sur place, yo an inifòm. Sof ke gen de revandikasyon ki poko satisfè. Yo tyen aske revandikasyon yo a satisfè avan ke yo menm yo fòmalize yo fè sa yo gen pou yo fè. Dezyèmman, polisye yo fè konprann ke yo la, yo prè pou vin tande responsab k ap vin pale avèk yo a. E ke si yon responsab vin pale avèk yo, fòk yo vini nan è de biwo. Ou pa ka di w ap vin rankontre polisye, pou w ap vin rankontre polisye, pou w ap vin la vè 6.